Bonswa zanmi m. Nan moman sa mwen pote yon konsèy pou ou. Se zanmi w pastè Ecclesiaste Mahautière. Èske w te konnen ke lè ou pran des imilyasyon, li son garanti pou ou? Sa k fè m di w sa? Gen de moun ki krache nan figi w. Krache a p ap kapab rete nan figi w toutan. Kote moun nan krache nan figi w la, gon moun ki siye krache a. Li rele Jezi. Wè, m ap ba w yon egzanp. Ou wè pandan w antre Etazini, gon moun ki te asepte pou l te resevwa w. Pandan w rive lakay li a, li vin sèvi yon mas pwoblèm pou ou. Se kòmsi lavi a parèt enposib pou ou. M ap di w pa bezwen boulvèse w. Moun k ap retire w lakay li a, li rele Jezi. Èske w konnen kote w rive a la, gen moun ki pa t janm dakò pou w te rive la? Men se paske Bondye gen konpasyon, li gen amou pou ou ki fè ke ou kapab rive la. Wè si w pa ta bay Bondye sa a louwanj ak lonè, ou mechan wi, e ou rayi pwòp tèt pa w. Men nan lè sa a, m ap di w yon bagay. Ou wè kote m ap pale ansanm avèk ou a? Pa janm sispann di Bondye mèsi. Paske chak fwa ke w di Bondye mèsi, ou gen yon benediksyon ki desann sou ou de plis. E ou wè w gen sante, se Jezi sèl ki ka ba w sante sa. Se Letènèl dèzame ki kreye w la ki ka ba w sante sa. M ap di w yon bagay, kenbe la, pa lage tande. Se te zanmi w, Ecclesiaste Mahautière. Babay.